Privè nan vil Senmak. E nou di bonjou, bonswa avèk tout oditè, oditris chanèl Dan Devan Enfo yo. E jan n ap gade la, se sou Privè nou ye, se sondè chofè taksi, moto, 3 wou, 2 wou, ki kanpe, k ap revandike e grèv la mòde nan vil Senmak paske yo kanpe, yo di gaz la twò chè. Ansanm chofè taksi k ap eksprime revandikasyon yo nan vil Senmak. Ou menm antanke chofè taksi, di nou non jodi a la, pou ki rezon nou bloke? Non pa m se Peterson. Nou bloke, n ap revandike gaz. Nou pa gen gaz pou nou travay. Pasajè pou pasajè a moute, ou di l 7 dola, l ap joure w, l pa vle ba ou l. Ou pa pral batay avèk pasajè a poutèt ti goud la. Nou pa ka jwenn gaz pou nou fonksyone. Riyèl Briyan Thompson, ki te poze kandida nan vil Senmak, l ap vann galon gaz 450 dola. Vòlè sa la Riyèl Briyan, lapolis pa janm di anyen, leta pa janm di anyen menm nan bagay sa. Nou bezwen konnen bagay sa, èske l p ap fini nan vil Senmak? Jodi a nou menm ansanm dè chofè taksi nou pran lari, nou bloke e mouvman sa pou konbyen jou l la oubyen pou kilè l la? Pou jou lè nou jwenn gaz. Nou pa konn pou kilè, kilè l ap fini, jodi a l kòmanse. Paske sa k fè nou pran lari a jodi a, nou pa gen bandi avè nou, nou pa gen vòlè, nou pa gen zam nan men nou, nou pa gen boutèy nan men nou. Se moto ki nan men nou avèk kle moto a. Jounen jodi a, nou menm nou pran lari a jounen jodi a. Imajine w, n ap achte gaz la nan men nèg yo atè. Imajine w, n ap achte gaz la atè nan men nèg yo. Riske vi yo la, y al achte l, pot vann nou. Nou oke. Lapolis ranmase gaz la nan men nèg yo, nou pa vin achte nan men nèg yo. Pa gen pwoblèm. La li menm, w ap pale avèk direktè gaz la, avèk ponpis yo, pou yo pa vann gaz, ni se ni lannwit, tout pòpyè gen gaz, nou kapab jwenn gaz la pou nou fonksyone. Si nou pa jwenn li atè nan men nèg yo achte, la li menm, okenn dwa pou lapolis fè ponpye vann gaz la. Jodi a nou pran lari a, pou konbyen jou nou pran lari a? Nou pa konnen, nou pa konnen. Pou lè jwenn gaz! Lè gen gaz! Pou lè jwenn gaz! Pou lè gaz la vann nan pri nòmal li. Fè ki gen gaz, fè ki a pa Thompson gaz. Fè ki a pa Thompson gaz, gaz. Tèt chaje. Lekòl yo pou yo lage la avan midi. Avan midi pou lekòl yo lage. Nou pa boule, nou pa kraze. Èske lekòl yo annafè avè nou? Non, nou pa annafè avè yo. Men timoun. Men nou pa konn sa k ka genyen. Se paran nou ye. Nou pa vle yon timoun viktim. Lè n ap pase pran gaz atè, nou pa vle yon timoun viktim. Sa senpleman, nou pa nan kenbe zam. Nou pa vle gaz yo vann atè tou? Èske nou pa vle gaz yo vann atè? Nou pa vle gaz vann atè! Se nan ponp pou gaz yo vann. Se nan ponp pou l vann. Sa k te pase Okap la, nou pa vle pou l pase isi. Lè yo vann nou gaz yo atè, konbyen kòb nou achte galon gaz yo? N achte 100 dola, 120 dola. Aktyèlman la, gwo kin nan pa ta 500 dola. Yo pral vann li a 150 dola. Yo pral vann li a 150 dola. Gaz la atè konsa, yo pa mete nou nan difikilte. Wi, li pwobab. Li pwobab. Defwa w jwenn li nan yon moun. Defwa w jwenn li nan yon moun, w achte l, epi moto fòkòp. E nou se malere, nou pran kontra. Jodi a nou pran lari, èske nou envite lapolis avèk mouvman sa n ap fè a? Lapolis okouran e se sendika ki lanse l nan peyi Dayiti, nou menm nou kanpe tou. E pa m bare lapolis avè nou. Bon, nou pa fè dezòd. Nou pa fè dezòd. Jis nou kanpe, mwen menm sa k fè m mal nan bagay, timoun yo k lekòl la, nou bezwen rantre lakay yo. Lapolis pa la pou lè dezòd sèlman, li ka kanpe akonpanye nou sèlman. Bon, m panse y ap vini, y ap vini kanmenm. Jodi a la nou sou Pivè la nan vil Senmak, èske se la sèlman nou sible, èske nou gen kèk kote la? Nou kote nèt, nou kote nèt, nou kote nèt. Kounye a nou pral Riyèl Briyan kay Thompson, nou pral Riyèl Briyan. Nou pral bloke gaz Thompson nan. Thompson ap bay gaz a Riyèl Briyan la. Nou pral bloke. Gaz la vann twò chè nan vil la. Gaz la vann twò chè nan vil la. 450, 600 dola. Thompson vann gaz la 650 dola. Epi tande se yon nèg ki t al poze kandida. Se Jovenel ki fè tout bagay yo rive kote yo ye la. Jovenel Jovenel pa nan 3 mwa la depi l mouri. Bagay yo menm jan yo ye. Mesye, Yo pa ka travay nan vil Senmak paske si gen komisè gouvèneman, gen majistra, nou menm nou pa ka pase mizè sa nan lari Senmak. Chak jou sa menm bagay la. Majistra lan la nan vil la e premye sitwayen ki reskonsab nan vil la. Si gen majistra nan vil la, gen komisè gouvèneman, nou menm nou pa gen dwa, jodi a nou pa gen dwa konsa nan vil la. Paske nou ap viv nan yon vi ki deplorab nan vil Senmak. Paske li pa bon, kondisyon yo pa reyini. E lòt zòn yo, yo menm yo admèt pou yo arete moun si yo fè pyès la. Men majistra pa regle anyen. E pou Miriam bay meri a. Se pou. komisè gouvèneman ki te vle anndan palè jistis la. Peyi a pa ofri moun anyen. Nou toupatou sou wout nou jodi a. Nou, wi, nou gen tout vil Senmak sou wout nou jodi a. Ki kote n ap fè an premye lye? Ki kote n ap fè? Depi festival sou nou fin la. Nou pa gen dwa pou nou fè tapaj. N ap manifeste. Kote n ap sibi pèn sa, majistra lanvè pou pasaje peye pou sa, 25 goud. Ou gaz la pran 140 dola nan ponyèt nou. Majistra lanvè pou pasaje a peye pou sa, 25 goud. Ou pa te bezwen moun. Moto moun nan desann moto l lonje 25 goud ba ou, ou pa ka pale avè l. Depi w pale avè l, li soti pou l pran w ba kalòt. Jodi a nou mobilize pou sa sispann nan vil Senmak. Gaz k ap vann 150 dola, galon gaz ap vann 150 dola. Nou menm chofè taksi, nou bezwen gaz pou nou travay. Nou gen madanm pou madanm nou manje. Nou gen pitit nou pou timoun nou al lekòl. Se sa, se vye bwa moto a nou gen ki ka ede nou. Jodi a nou mande fòk sa fini. Paske kote majistra mande pou pasaje a peye kous la 25 goud, men nou menm k ap peye galon gaz la 150 dola. Se moto a ki li lè li tan pou an tèt yo leve kanpe pou yo di sa pa gen dwa fèt. Jodi a nou leve kanpe. Mezi gaz k ap vann nan lari yo, n ap ranmase tout nèt lage nan lari a. N ap pran tout gaz yo nèt lage atè epi n ap fè pakou. Nou p ap fè vyolans. An Ayiti peyi a pa ofri nou anyen, nou pa ka al vòlè. Se bwa moto pou nou fè pakou. Jodi a fè m te pran 10 semèn moto, mèt moto fè kèk pa ka dòmi lakay mwen. Jodi a ou nan lari a, èske ou ka esplike popilasyon an poukisa ou nan lari a avèk chofè taksi yo? Bon, antanke responsab sendika chofè taksi, vis prezidan, mwen pa t pran lari a pou sa. Se sòti mwen sòti la, mwen rive sou Pivè a, kote w wè m kanpe a, epi m wè mesye taksi yo kòmanse rele anmwe, yo di m fò m ba yo bakòp, paske men sa k ap pase. Mwen te gentan aprann sitiyasyon an depi yè swa, sitiyasyon an tris. Alò sitiyasyon an te gentan mangonmen deja, men vin plis. Galon gaz jounen jodi a ki pase avèk 140, 150 dola. Ò, Myriam di nòmalman, majistra Myriam di nòmalman kous taksi a pa gen dwa plis ke 25 goud. Wi, men sa k ap pase la, fò Myriam kontwole l tou. Tout gaz fèmen, e m pa rete kwè apati de 2 gaz ki blòkòs yo, m pa kwè lòt gaz yo pa gen gaz vre. Se volonte nèg yo pa genyen. Nou gen yon sèl ponp gaz nan vil Senmak ki pa fè nou lenjistis, pandan k pa gen gaz la, Lasil chwazi vann nou gaz. Li pa rele lòt gaz, li rele BTM. Se sèl gaz si w al achte gaz ladan l, ou mèt te achte gaz pou 45 dola, ou ba l 50 dola, oubyen 49 dola, ou ba l 50 dola pou l pa remèt ou dola. Si l pa genyen, fòk ou sa di w silvouplè. Aprè a tout lòt ponp yo, lè w ba yo 50 dola, yo pran monnen yo kenbe l nan men yo. Èske nou estime se gaz ki pa gen oubyen mechanste moun ponp yo ap fè? Jis kounye a, m pa estime se gaz ki pa gen. Men m estime ke se yon politik. Mwen estime moun ki pi piti a toujou ap rete. Se nou k ap ret nan bagay sa a la. Mwen menm mwen apiye avèk mouvman sa a nèg yo pran an. Men la sèl choz ke pou m te akonpanye yo, piske se maten an, m te vle fòk lapolis te okouran, paske m te gentan chita deja, m te rele prezidan an maten an pou nou te pran lari a. Men si yo chwazi pran n jan yo pran n nan, fò nou ka rann kont ke sitiyasyon an twò mangonmen, se pou mesye dam yo nan vil la pran responsablite yo. Se pou Myriam pran majistra, pou l pran lapolis, pou l pran jij depè yo, pou l mache al kontwole ponp yo, pou l wè rezon k fè pa ka vann gaz. N ap pran ka, lè nou moute Lakou Wòch, sa se malonèt. Lakou Wòch se malonèt. Nou pa ka gen Bwayèl k ap vann galon gaz 80 dola, Thomson ap vann galon gaz 80 dola, 400 dola nan gwo galon jòn. Ale nan riyèl Briyan, ale nan riyèl Briyan. Mesye sa yo malonèt, nou konnen yo sa. Sa mesye yo ap fè la, mwen menm mwen di yo bravo. Mwen asepte lè yo fèmen m ap di yo pinga yo fè dezòd. Se nou k koz yo pran lari a san envite lapolis. Se nou k koz jodi a si w wè nèg taksi yo fè dezòd, pa rele sendika paske nou p ap vini. E n konnen se nou k pou mete dlo, n ap di nou pran responsablite nou paske pita si nou pa pran l, vè demen si Dye vle pou rive mèkredi bagay la ap tris. M pale nou l ap tris. Mèsi bokou. Nou mande pou lapolis fè tchèk nan chak tank gaz ki genyen pou y al kesyone èske pa gen gaz ki fè moun ap vann galon gaz 150 dola atè. Konprann? Si lapolis pran responsablite l pou l tcheke nan chak tank gaz, m panse moun atè yo, yo p ap janm ka jwenn gaz pou yo vann 150 dola. E si lapolis ap travay avèk nou, dèfwa nou nan lari a, n ap ede ti malere ki pral lopital, ki pral nan mache. Konprann sa m di w la? Malere sa yo, se 25 goud yo genyen. Nou mande pou lapolis pran responsablite, fè tchekòp nan tank gaz sa yo, epi pou moun atè yo sispann vann gaz 150 dola. Mèsi. Avèk Thompson. Mesye taksi yo e bloke moto yo. Se konsa tout moto yo nan lari a. Tout moto yo, nèg yo bloke avèk pwòp moto yo nan men yo. Se konsa moto yo bloke lari a, moto yo pa wè. Konprann? Sa se sou Pivè a nou ye la, kote tout mesye taksi yo bloke la. Yo mande gaz, gaz, gaz k ap vann nan lari yo, avèk gaz k ap vann nan lari yo. Sa se chofè taksi yo ki di yo achte twòp gaz nan lari e yo sispann a sa, gaz yo trè chè nan men yo, yo mete yo nan difikilte avèk pasajè yo, lè pasajè yo moute, lè yo mande yo kòb, yo di non, yo pa dakò pou gaz vann nan galon atè, lapolis pa dakò tou, yo menm yo bezwen pou tank gaz yo bay gaz la pri l dwe ye, paske gaz yo, tank gaz yo gen gaz, gen moun yo se mechanste yo fè yo, jodi a la yo kanpe travay e pou yo pran lari a pou fè revandikasyon yo pase. Se konsa n ap gade oditè oditris yo la, tout chofè taksi yo la, sa se enpe ladan yo la, yo bloke nan tout vil la konsa la.